ankò. Soso Reyalite. Nou baze sou ansèyman teknoloji e nou pote anpil anpil bon bagay pou ou la semèn sa ki se espanyòl. E n ap di w ke ou menm ki potko abòne a chanèl la, m ap mande w pase fè l. E nou pral byento nou pral di w kijan pou fè l. E m ap di w ke ou menm ki te deja abòne, pa janm bliye kite kòmantè w epi like chak videyo n ap lage. Ebyen nou pral di w konsa ke kijan pou kòmante ou menm ki potko fè l. W ap pase, w ap like. Lè w fin bay like la, ou prale sou subscribe, oswa suscribir, oswa abòne, depandan ki lang ye a, w ap abòne. Lè w fin abòne, ou pral sou ti klòch la, w ap ba li sou tout, dekwa pou w kapab jwenn tout notifikasyon. Ebyen kounye a, lè ou fin abòne avèk chanèl la, ebyen kounye a, nou prale kòmanse avèk leson 4 la. Ebyen nou pral kontinye konsa, n ap repase sou leson nou te kite avan yo. Ebyen nou pral kòmanse konsa, rete atantivman, tande sa m ap di. Pronombres personales son, pwonon pèsonèl yo se, yo, ki se mwen, tú, usted ki se ou, men m deja di nou konsa, ke usted la ou sèvi avè l pou w kapab bay yon moun ki pi gran pase w respè l, oswa yon moun ki chèf ou. Men yo plis sèvi avè l nan peyi latino yo. Ella, elle, ki se li, men m ap di nou konsa ke L sa ki gen aksan sou tèt li a, se pwonon l ye. Men lè l pa gen aksan sou tèt li, se atik li ye. Ella, ki se pou fanm, ou kapab di pou fanm, ou kapab di ella, ki se li. Nosotros, ki se nou. Men pou feminen, w ap di nosotras, ki se menm nou an. Vosotros, ki se nou. Oswa yo konn di yo tou, ki vle di vous an fransè. Oswa w di vosotras, ki se nou, yo. Vosotras sa a se pou feminen l ye. Ustedes, ki se nou. Men yo plis itilize l lè yon evènman, lè yo vle esplike yon bagay. Epi tou, ustedes sa yo plis itilize l nan pati latinoamericano, kòman Latin Amerik la. Men anba l n ap wè m toujou mete ke yon I D S, pafwa yo konn sanble konsa, e poutèt sa m mete l pou si nou ta wè l pou nou kab konn kisa l vle di, oswa I D ki vle di usted. UD a, li vle di usted, UDS, li vle di ustedes. Epi dènye a pou nou fini avè w se ellos o ellas. Ellos la se pou maskilen epi ellas la se pou feminen ki vle di yo. Nou deja konnen timoun, depi nou konnen sa yo, avèk sa yo n ap ka fòme yon fraz. Ebyen kounye a nou pral pase nan lòt pati a. Ebyen kisa nou pote pou jodi a? A chak pwonon pèsonèl sa yo, n ap fòme yon fraz. Ebyen n ap kòmanse konsa. Yo bebo agua, mwen bwè dlo. Yo bebo agua, mwen bwè dlo. Yo a reprezante mwen menm, nou deja wè kote pwonon an ye. Tú caminas por el parque, ou mache nan plas la. Ou deja wè ke tú a se li ki pwonon an nan fraz la. Él trabajó toda la noche, li travay tout lannwit. Nou gentan wè pwonon pèsonèl la se él li ye. Malerezman ke m pa met aksan sou li, se yon erè lè m t ap edite videyo a, men él sa li pran aksan sou li, paske se yon pwonon li ye. Ella baila los fines de semana. Li danse fen semèn yo. Ebyen, nou kapab wè ella ki se fi a, men an kreyòl ou deja konn se li li ye, yo pa gen diferans, paske se sèl an fransè ou kapab jwenn yon vrèman diferans. Ebyen, nou kapab di konsa ke usted es un gran jefe. Ou wè kote m itilize usted la? Usted es un gran jefe. Dèske moun nan siperyè ke moun nan, li itilize mo usted pou l kapab pale avè l. Ebyen, usted la, se li ki pwonon an. Ou se yon gran chèf. Nosotros compramos una casa. Nou achte yon kay. Ebyen, nou wè pwonon an kote l ye? Nosotros, se li ki pwonon an. Vosotros viajáis mañana. Yo ap vwayaje demen. Ebyen, pwonon an se vosotros, se li ki pwonon an. Ellos corren en la cancha. Yo kouri nan tèren an. Ebyen, pwonon pèsonèl la se ellos. Dèske li pa idantifye si se feminen li ye, dèske li pa idantifye, li sipoze maskilen. E m ap toujou di nou sa timoun, lè n ap li, e pou nou toujou fè rechèch, e pou nou toujou mete nou atantif, sitou lè n ap pwononse mo yo, dekwa pou nou kapab tande, dekwa pou nou pa fè erè lè n ap pale. E m ap toujou enterese nou tou pou n di konsa ke lè n ap aprann, aprann. byen. Epi tou toujou bay on ti tan pou aprann, epi lè w ap aprann, ouvè bouch nou pou nou ka pwononse mo yo. Pa aprann an nan kè ou, tankou w ap aprann an silans, men ouvè bouch nou pou nou kapab pwononse mo yo byen. Ebyen pou nou fini avèk ou, n ap di Ella se han esforzado mucho. Li efòse mucho, li efòse, padon, li efòse anpil. Ebyen, lòt la pou nou fini avè w, nou kapab, nou gentan wè pwonon pèsonèl la se ellas, ki vle di li. Men ellas sa a se y ap pale w de yon fi, o de yon pakèt fi paske se twazyèm pèsòn di pliryèl li ye. Ustedes han logrado sus objetivos. Nou fè objektif nou. Lè n ap repete mo yo pou nou toujou ouvri bouch nou. Gen de mo n ap jwenn k ap on ti jan difisil pou nou repete yo. Men espanyòl la gen yon sekrè. Ebyen nou kapab di w sekrè li genyen an, depi w ap li espanyòl la trè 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 souvan, wi w ap vin plis alèz pou w kapab pale kèlkonk nenpòt sa w jwenn, w ap kapab pale, epi tou ou gen dwa di moun nan kisa sa vle di, ou ka dwa mande yon moun oswa ou gen dwa vin anba anba nan sou chèn nan, di kisa sa vle di, epi w ap jwenn esplikasyon pou li. Ebyen m espere ke nou menm ki potko abòne a chanèl la pase abòne epi tou like videyo yo, epi tou kite kòmantè yo, m sansib pou sa anpil, epi like videyo yo, paske si w pa like, si w pa kite kòmantè, dèske ou pa enterese pou travay la fèt, e m ap di nou sa, gen anpil anpil ayisyen pafwa yo pase wont, yo pa konn pale epi tou y ale nan kote y al de travay, yo pa ka travay. Ke Bondye beni nou, a la pwochèn!